Bonjou bonswa tout zanmi fidèl chanèl News RS la kòman nou ye jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou ou kòman pou kapab lokalize telefòn mennaj ou kòman pou kapab gen kontwòl telefòn mennaj ou zanmim sa vrèman fasil de nos jours teknoloji a vrèman avanse zanmim pou gen kontwòl mennaj ou. Ou pa bezwen al mete yon zanmi veye madanm ou, veye kote madanm ou ye, ou pa bezwen mete yon moun ap veye madanm ou zanmi, al tout devan otèl pou kapab gen kontwòl madanm ou zanmi. Avèk yon ti aplikasyon, avèk telefòn ki nan men w lan, m pral moutre w kòman pou kapab gen kontwòl mennaj ou zanmi. Premye sa nou pral fè, nou prale sou Play Store pou nou al telechaje yon ti aplikasyon. Nou prale sou Play Store, n ap tape nan espas de rechèch la, lokalizasyon, w ap wè li gentan make la, w ap klike sou li. Lè w rive, w ap wè anba la kote li make Google, localiser mon appareil, w ap klike sou li. Kòm mwen te gentan enstale aplikasyon m nan, w ap sèlman ouvri aplikasyon an. Lè m fin ouvri aplikasyon an, w ap wè kont Gmail mwen an gentan parèt la, n ap klike sou premye a la pou m kapab kontinye. Li pral mande pou m kapab mete modpas ke mwen genyen pou chanèl la. Pou kont Gmail la, n ap mete l. Pran ti pasyans zanmi m. Ok, epi nou fè koneksyon. Ok, w ap wè kote li make anlè a, localiser mon appareil. Kounye a la, w ap wè telefòn mwen an, se yon Galaxy A02. Depi w fin fè sa zanmi, w ap wè telefòn ki gen kont Gmail la sou li a, w ap wè telefòn nan gen 42 pousan chaj. W ap wè tout enfòmasyon ki gen rapò avèk telefòn w ap lokalize a. Kounye a l ap mande zanmi pou kapab genyen kont Gmail moun ou bezwen lokalize telefòn nan. Depi w gen kont Gmail ou bezwen lokalize telefòn moun nan, byen fasil w ap ka lokalize telefòn mennaj ou zanmi m. Trè fasil. M ap di si w potko abòne, abòne avèk chanèl la zanmi m, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak lè nou lage videyo pou w ka se youn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. Tchaw tchaw, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.